Sa vle di ou dakò, ou aksepte pou granm maten sa pou ta wè pitit la vin mennen yon fanm devan pòt la? Se pa aksepte m aksepte, men si ke l ka vin pale avè nou, fò nou ka tande l. Men tankou ou menm, lajan nou depanse nan pitit sa, pou lajan m konnen m depanse, pou redi m konnen m redi nan pitit sa, kounya granm maten sa la, pitit la poko menm regle anyen menm pou kounya m pral lage l nan afè fanm? Antouka, jan m ap gade w la, jan m wè w ap limen la, ou pa gen mennaj? Non, m pa gen mennaj. Ah, se pa granmoun sa. Hey! M konnen sa k te pase w deja, m konnen jan bagay yo te pase oparavan, men sa pa vle di depi tan ou pa gen mennaj. Ou kwè nan sa w ap di a? Granmoun sa pit, rad sa yo sou mwen ka yon zanmi m pase m mete yo. Ah non, la, w ap fè dezòd. Retire rad long nan sou mwen. Non, m ap dakò avè w, w ap fè dezòd. Ou pa gen dwa kòmsi ap kite lakay ou, w ap pase kay zanmi pou w ap pran rad pou mete, w ap fè dezòd. M wont, rad papa m ap di m pou m mete. Li ban m men ki rad pou m mete. Si telefòn mwen sone se li pou m resevwa apèl la. Anfen, bon menm nan wout ansanm ak papa m yo salye m se li ki pou reponn salitasyon an. Tèt chaje. Bon, wa sezi. Bon, sa m gen pou m di w la, li trè enpòtan. Ou wè w ban m manti. Ou wè mwen m pa nan manti avè w. M pa nan manti avè w. Ou wè tankou m kanpe la, se kote yon ti gengenn m pral la, ou wè m fè yon ti kanpe la epitou m wè w ap vini m tou oblije ret tann. Depi m wè w la, m gentan si m gentan sispèk ou. Bon m di w byen. Ay mwen sove w sove. Bon m di w byen. M gon zanmi m ki rele Jackson. Li di m li, kòman m ka di, ap koze avè w oubyen li renmen avè w. M pa konnen, ban m youn nan vèsyon yo, kisa w panse de sa? Vòlè! Lè l fout! Vòlè zèb a poul konsa l fout! Fout! Fout fanm rache konsa! M ta fè w kite manje timoun. Ya. Alo. Gade, gade ou pa vini. Ah, ou mèt ale, ou mèt ale, ou mèt ale. Ou pa vle vini, ay moun sa k ap vin la. Bye. Ti cheri, sa k ap fèt? Bonswa, mesye. Eh, kòman w ye menm? Anfòm. Eh, jodi a la m apresye soti nan selibatè. Eh, paske m te bezwen yon fi, paske m chile la m pase twòp mizè. Ou konprann? M bezwen yon fi epi pou ka ede m avanse nan vi a, paske mwen m gen twòp lajan mwen m pa ka jere yo. Wè la m se youn nan nèg ki gen anpil lajan. San goud kache. Sa vle di se konsa w koze menm? Sa vle di depi nou fin koze fò nou tou pale de lajan? Sa vle di sa vle di m bezwen, m tou pase dirèk. M pa wè pral pase bagay, m pral eksprime m an bann bagay. Mwen menm m se yon nèg ki di tou dirèk. M di w m gen lajan, m bezwen yon fi pou m met nan kay ki pou ka ede m, pou ka ede m. M tou vin dirèk, bon m pa ka al di anpil bagay. E moun tankou w yo gen lajan, yon pyès bon, m di w sa. Ou ta gen lajan e konsa w ta vin kanpe bò lari a konsa? Non, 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 non. Pa gade m, pa pran m, pa gade m fwa sou aparans. Si w gade m sou aparans, ou ka, sa vle di, m mete kò m nan eta konsa, pou moun pa, se m konnen Chili depi w ap pouse kò w, ou tande bann jenn gason yo tire bagay, k ap pouse kò l, si nèg la gen de twa machin, l ap pouse kò l. Mwen menm m se yon nèg ki gen lajan. Avan m di sa sèlman m pa vle pou t al di sa lòt moun. Ah! M pa ta pran nou sèvis sa tou paske m gentan pran pyeton tankou kounya m pa menm kwè w manje. Ey, bon m di w sa, bon m di w sa, bon m di w sa. Sa k ap pi enpòtan an, èske w ka fè m kado nimewo telefòn? Nimewo telefòn mwen, m pa bay pyeton nimewo telefòn mwen cheri. M pa mache avèk nenpòt moun. Cheri, w ap regrèt wi. Sa m ap regrèt la? M di w w ap regrèt. Bon kote sa l konnen l gen la, l ap vin pale o wi o l ka sesi l ka sela. Pandan m pran tan pou ti blòdè. Kounya la yon granmoun mwen bezwen, yon granmoun ki pou jere m. Kote m ka nan ti blòdè mwen menm, ti blòdè tou grangou ap mache. Ti pitit depi anba m wap pale konsa sa w gen? Ah yon moun, yon mesye m sot rankontre avè l la, m tande l ap pale wi, o l ka sesi l ka sela. Mwen menm epoutan mwen menm m pa annafè avèk jan de moun sa yo mwen menm. Depi w wè yo konsa e vòlè yo ye wi. Mwen menm m pa. An pasan ou vrèman bèl wi, kote w prale? Oh mèsi. M bay m pral dèyè la wi epi mesye a tou ap fè m fè kòlè nan lari a. Se yon timoun konsa m t ap chèche. Bèl ti bagay. Kounya ou menm granmoun jan w ap pale la ou ka jere m? Oh! Men bèb la cheri. Oh! Pou machin sa granmoun? Eh granmoun sa tipik wi. Ya kounya kounya m pral kote ankò bon m pran machin mwen m ale. M pik li papa. Kaka la fè cho, ti van m ap pran, m vin la, m vin pran ti van, pou m ap gad moun k ap jwe sou plas. Oh. A di ke m te bezwen yon ti zanj, m tou jwenn li. Mezanmi, epi granmoun, yon granmoun m ap chèche mwen menm, pa nan jenn gason menm. Jenn gason sa yo bay manti twòp. Wouch, m santi kè m kontan. Enben granmoun, kounya la nou menm, kisa n ap fè la menm? Non, sa n ap fè cheri, n ap konkli, m pral mennen w lakay mwen. Oh, kòman? Non, granm maten sa, m pa nan lakay kounya. Mwen m bezwen yon granmoun ki ka okipe m, yon granmoun ki ka ede m. Kòman? Gade bèl machin ou kounya. Ban m fon selfie. Ban m fon selfie la. Mezanmi granmoun. Kounya dat ou te bon. Oh! M panse sa a vle di granmoun machin nan pa t pou ou epitou ou te mete m kanpe la pou sa? Alò lanmèd granmoun. Gade mwen Jackson mesye. Mwen Jackson wi, gran depansè tankou m. Wikenn nan ap pase la m poko wè sa pou m fè. M ap mache la nenpòt sa m jwenn sou wout mwen la m ap fouye l. Pase wikenn nan pa ka pase bous mwen blanch menn. Bous mwen blanch. Gwo depansè tankou m menn pou m ap pase yon wikenn konsa, se pa vre. Sèl si m pa rele Jackson. Nenpòt sa m jwenn sou wout mwen, m ap. Kisa mwen a isi? Granmoun sa fòkè. Granmoun sa nan fòs mwen wi. Sa k pase la? Oh. Epa m pa wè bous mwen. On ti tala m kouche la, on ti pati kò mwen. Pou m al veye pran bous mwen sou mwen. Oh. Poko menm manje non. Oh. Jenn gason sa yo, lè yo fout fre konsa, pa gen vòlè pase. Ou pa fout konnen se pa li ki pran bous la. Mwen fout li yon presyon pou l mouri. Se nan men m sipoze l pran li. Se pa granmoun sa ap pale pou kont li. Gen dwa yon gwo malfèktè. M ap ba sou bòl. Mwen menm bagay sa m pa ka pa rele ti preto mwen menm. Se pa sou kanpe m vin bay piyay isit mwen menm. M pa konn kontan pou bèl twèl. Menm nimewo a m pa ka fè non. Tèlman m sezi menm manje m poko manje. Ti Brezo pran apèl la non, Ti Brezo. Ti Brezo. Ah, afè m pa bon, m pa gen anyen. Pa gen anyen nan kò m ki bon la ditou. Ou pa konn sa k pase la, jenn gason mwen. Ou konn ti plas m konn al fè ti telapi a. M gon ti fatig ki pran mwen. M lonje m sou yon vye bout ban. Sa w tande a dòmi pote m ale. Kounye a vye bous la m te gon bout bagay ladan pou m te ka al peye kay, pou m achte bagay met nan kay la pou m manje. Sa w tande a gason mwen, m pa menm pran 5 minit ap dòmi. M pa wè chemen bous non. Kisa w di mwen? Si m ap manje moun nan? Non, m p ap manje l. Bon, ou ka, bon, talè, ou mèt ale. Mwen menm, mwen menm wi, Fè Djo. M pa janm bay piyay mwen menm. Kote m pran tan m bay moun piyay mwen menm? Lepè, de kisa w ap pale la? Oh! M te dwe ap pale de afè manje. Manje kisa? Sa w ap pale la, lepè? M pa pale anyen non gason mwen. Ah monchè lepè, oh m dakò, m dakò nan kont, a kiyès ou nan kont la? M pa nan kont a okenn moun jèn gason mwen. Ok? M te dwe ap pale de afè manje. Epi m, e granmoun mwen pa poze m kesyon. M nan wout mwen pa kanpe m tou. Non granmoun, bon avè w, avè w m ap pale granmoun. Granmoun! Pa manyen m non. Tonnè! Mwen menm. Granmoun. Sa gen la gen bouch ak gason. Ki bous sa? M di w m gen bous. A granmoun yon ti jwèt m ap fè avè w, ou gentan rive nan manje granmoun. Granmoun. Bous sa e pou yon ti jwèt m ap fè avè w, ou konnen. E blòdè n ye n ap. Blòdè, blòdè. E ti blòdè n ye non, men bous sa pou w ye. Gason mwen pale. M alèji a bous la, gason mwen. A bous sa e pou w ye. Bagay sa yo lè m sèvi avè l ban m klou, gason mwen. Antoulèka granmoun ou gen bagay nan bous ou. Granmoun, bous sa pou w li, ou pa bezwen fè bagay granmoun. E pou w bous la. Gason mwen, m pa konn bous la, gason mwen. Kite m trankil mwen. Granmoun. M ap pran kout bwa.